Nan jenerasyon jodi a, anpil moun kwè siksè se yon bagay ki rive pa mirak sèlman. Nou kwè pou n reyisi, se yon mirak. M vle w fè w konprann ke yon moun k ap priye, l ap tann, l ap espere. Men, pouvi ke l manke planifye, gon bagay ki manke, hein? Anpil moun ki mande Bondye pou ouvri pòt. Maten an m vle fè w konprann ke gen moun k ap mande Bondye pou l ouvri pòt, men yo pa bati yon adrès. M pa ka ap mande Bondye pou l ouvri pòt, men fò m gen yon adrès dò. Right? Yo mande pou lavi chanje, men yo pa chanje abitid. Paske si w ap mande Bondye pou lavi chanje, men ou bezwen chanje abitid yo. Chanje fason de fè yo. Frè m, sè m, gen anpil moun k ap mande pou rèv rive vre. Rèv yo reyisi, men yo pa fè etap ki nesesè yo. W ap mande, men il fallait fè etap ki nesesè yo. Frè m, Labib la klè. Bondye pa beni parese. Bondye beni moun ki travay. N ap wè sa. Nou pral li kèlke vèsè. Si n ap li Jak 2 vèsè 17, li di, Lafwa san aksyon se yon lafwa ki mouri. Labib la fè w konprann ke travay se yon nesesè. Il n'y a pas de succès.